What's going on, guys? It's your boy Joe the Black Coffee with the Double NTS. Ankò nou envite w nan studio an. Pandan jodi an nou pote ta bòn nouvèl pou ou. Fon ti poz, nou pral pale. Wouch! Manman! Samba gen doukou! Oh oh, oh oh, oh oh. Kilè n ap konprann gen de sitiyasyon Bondye mete w se pou w ka grandi. Gen de nivo ou ye nan moman oubyen nan laj ou ye a, ou poko fin grandi. Non. Ou poko fin grandi. Gen de fwa nou kouri paske nou nan yon pozisyon e gen yon epòk n ap pase. Paske nou gen dwa wè yon lòt moun ap pi byen pase pase nou. Estrateji Bondye te ba w an, ou gentan kouri kite l. Paske w vin pa kwè ladan l ankò. Moun ki te nan kan pa w yo, yo kòmanse ap chanje sou ou pou yo montre w rèv ou an p ap reyisi. Rèv ou an, ou echwe ladan l. Swa yo pral montre w nan laj ou ye a, ou potko akonpli sa, e kounye a la w ap try pou al akonpli sa. M kwè se moun sa yo wi, se kalite zanmi sa yo kèk fwa, kalite fanmi sa yo kèk fwa wi. Kèk fwa endirèk oubyen indirectly, y ap pote dekourajman. Kèk fwa se ou pou ouvri je w. Mwen pa pale je chanèl sa yo. M pale je espirityèl mantal ou. Pou w wè gen de kote Bondye mete w, se ou sèl ki pou pase la. Paske se ou sèl ki gen kouraj sa anyways. Wi. Kilè n ap konprann sa? Si w renmen fè moun plezi nan lavi, ou pap janm rive nan yon lòt dimansyon avèk Bondye. Si w valorize opinyon ansyen zanmi, ansyen fanmi, fo pwotestan, y ap bloke w yon sèl kote e w pap janm avanse. Pou yon moun avanse nan lavi, avanse nan lavi, fò w elyab. M te di w yon bagay, yon lè m sonje m di sa plizyè fwa legliz la. Gen zanmi w ap genyen avè w k ap la pandan lontan, k ap fè wout avè w. Depi lè w zanmi yo a, pou jiskaske lesyèl rele w, y ap la. Men w bezwen konnen zanmi sa yo pa anpil. Depi w konn sa w bon. M pral ba w yon gran sekrè nan lavi, nan lavi. Pifò zanmi ou genyen la pou yon sezon. Sa m di w la se vre. Moun ki konnen se vre di amèn. Pifò zanmi ou gen nan lavi la pou yon sezon. Depi w konprann sa ou bon. Epi depi w konprann sa ou pap gen enmi. Sa k fè sa? Paske zanmi ki tounen enmi an, se lòske li te la pou yon sezon de 3 zan. Èske w tande sa m ap di a la? Li te la pou yon sezon de 3 zan. Li te la pandan w pa t gen papye, li te la pandan w pa t ka lekòl, li te la pandan w potko chanje katye, epi l te la. Jou Bondye kounye a deside pase yon doub vitès diferansyèl avè w. Paske lè Letènèl ap chanje vitès avè w, pa vle di ke l ap chanje vitès avèk tout akolit ou. Ayayay, èske legliz tande sa m ap di a la? Lè Letènèl chanje vitès avè w, pa vle di l ap chanje vitès a tout klas la. Kounye a, moun sa, lè Letènèl pral chanje sezon avè w, li pral kòmanse di w ralanti. Kounye a, lè w pa ralanti epi Letènèl kòmanse chanje vitès avè w, menm zanmi sa ki te zanmi an, kounye a li pral tounen yon ènmi paske jalouzi pral ranpli kè l. Anvi pral ranpli kè l. Epi menm zanmi sa ki konnen jan bagay yo te di pou ou, jan w te chache Bondye, jan w te trennen nan pye Bondye, jan w te soufri, jan w te gade fidelite w pou w ka rive kote w rive a, menm zanmi sa ki te wè tout sa, se li ki pral di w nan dyab. Sa k fè sa? Jalouzi k ranpli l. Se sa k fè nan lavi fò w sansib. Gen kèk fwa Letènèl ap di w konsa, atansyon, fò w ralanti. Si w ralanti lè Bondye di w ralanti, moun sa ap toujou rete yon zanmi de lwen. Li pap yon zanmi de prè, paske Bondye chanje zanmi de prè yo nan sezon an. Men moun nan ap toujou rete yon zanmi de lwen, paske pap gen deblozay k ap pete.